Sa a se pwofesi ki pwononse sou do Ayiti depi 1980. Yon pwofesi, kòm definisyon, se anons youn osinon plizyè evènman pozitif oubyen negatif ki dwe rive. M ap reprann, ki dwe rive. Evènman sa yo dwe rive egzakteman jou ke yo anonse a, epi ak presizyon nan dat ke yo te anonse a. Nan dat 16 janvye 1986, Prezidan Jean-Claude Duvalier antann ak yon anbasadè ayisyen, se te mesye Théophile Duval, ki se yon spesyalis nan domèn touris relijye, pou l te fè l rankontre ak kèk bon oungan nan objektif pou prezidan an konnen kisa listwa rezève pou li. Jou 16 janvye sa a, nan Palè Nasyonal, anbasadè Duval Théophile reyini pou prezidan Jean-Claude Duvalier 8 oungan. Se te Ax Beauvoir ak Nathan Pierre, sa fè 2. Se te Bonheur Calixte ak Herman Petit-Homme, sa fè 4. André Télémaque ak Frazile Jeanty, sa fè 6. Pierre Ada ak dwayen tout oungan an yo, alepòk, mesye Cléophaque Pierre, ki te aje de 87 an, sa fè 8. Daprè enfòmasyon ke Michelle Bennett, madanm prezidan Jean-Claude Duvalier, fè konnen, prezidan Jean-Claude Duvalier pa moun ki te janm rantre nan pratik vodou. Sa a se li. Antouka, selon pwofesi a, men sa ke nou dwe konnen. 1, Madanm Jean-Claude Duvalier, ki se Michelle Bennett, k ap viv toujou, li dwe mouri nan yon azil moun fou apre ke l fin pèdi tout dan nan bouch li. Sa a se sa ki prevwa nan pwofesi a. 2, Jean-Claude Duvalier dwe mouri ann Ayiti 57 an apre 1957. Donk, 1957 plis 57, sa donn 2014, sa fèt deja. 3, Papa Jean-Claude Duvalier te mouri a 63 an. Pwofesi a di ke Jean-Claude Duvalier, li menm tou, li dwe mouri a 63 an. Ce qui a été fait. François Duvalier te pase 14 lane sou pouvwa. Pwofesi a di, fòk Jean-Claude pase 14 an sou pouvwa tou. Ce qui a été fait. Men, lè Jean-Claude Duvalier ap antere, se pral anba drapo lopozisyon, sa vle di drapo ble e wouj. Sa ki fèt tou. Jean-Claude Duvalier ap kite 3 pitit, 2 gason ak yon fi. Gen yon gason ke moun p ap twò konnen paske se pitit deyò prezidan Jean-Claude Duvalier. 20 an apre lanmò Jean-Claude Duvalier, sa vle di an 2034, youn nan pitit gason l yo ka parèt tèt li kòm kandida ann Ayiti pou pòs prezidan. 5, Jou 16 janvye sa a, Oungan Cléophaque Pierre konfime pou prezidan Jean-Claude Duvalier ke l ap pèdi pouvwa a 7 fevriye 1986. E si l ap fè wondonmon, l ap mouri sou pouvwa a menm 7 fevriye 1986 sa a. Men sa nou dwe konnen. 1, Oungan Cléophaque Pierre byen eksplike Jean-Claude pou l di li ke papa l, François Duvalier, te siyen yon kontra nan dat 22 septanm 1957 ak 21 lespri ki fè pati panteyon nasyonal peyi Ayiti. Li esplike l ke 22èm lwa ki te prezan jou kontra a siyen an, li rele Olicha Legrand. François Duvalier te siyen kontra a pou 57 an, donk 1957 plis 57 sa donn 2014. Se dinasti l te vle, sa vle di de père en fils. Li te pwomèt pou l pa t vèse san, se byen malere, li pa kenbe pwomès la. François Duvalier te dwe pase 21 ane sou pouvwa. Kòm li pa kenbe pwomès sa a, li oblije pase 14 lane sou pouvwa sèlman. Jean-Claude Duvalier te dwe pase 36 lane sou pouvwa, li oblije pase 14 lane tou, menm jan ak papa l, François, paske Jean-Claude, nan lane 1980, li te jete bag kontra a ki te fèt ke legliz katolik te mete nan dwèt li jou antèman papa l ki se François Duvalier. Se konsa, Jean-Claude Duvalier vire do bay manman l Simone, epi tou, li krache sou kontra ke papa l François te fè a. Lòt rezon fondamantal ki mete Jean-Claude Duvalier nan plis traka, Se paske li te bay lòd pou detere tout zo pè fondatè nasyon an pou al mete yo nan Mize Nasyonal sou Channmas, san'l pa fè sa k te dwe fèt, ki se yon gran seremoni rekonsilyasyon ak padon. Men sa ki mete lespri yo an kòlè paske yo santi yo anchene. Ayisyen k ap viv toupatou. Men pwofesi 50 an ki pwononse sou Ayiti cheri nou an. 1986 plis 50, sa donne 2036. Nou nan lane 2019. Ebyen, 2019 mwens 2036, sa donne 17. Ki vle di, pèp Ayiti a rete 17 lane pou l travèse toujou avan pou sitiyasyon l chanje. Nan pwofesi 50 an sila a, men sa nou dwe konnen. 1, VSN yo, sa nou te rele Volontè Sekirite Nasyonal yo, se yo k te masakre kochon kreyòl yo. Ebyen, yo pral masakre tou, tankou kochon. Nou sonje Tonton Makout. 2, Pandan dezan apre 1986, sa vle di an 1988, pral gen anpil moun k ap mouri toupatou chak jou. Sa fèt deja. 3, Premye eleksyon ki pral fèt pou ranplase Jean-Claude Duvalier, li pral fèt nan san, si nou sonje Riyèl Vayan, pou yo te kapab mete Leslie François Manigat prezidan. 4, Lame Dayiti ap disparèt. 5, 22 zan apre 1988, sa vle di an 2010, ap gen yon tranbleman de tè k ap lakoz lanmò 300 mil moun. Li fèt deja sou Preval. 6, Ap gen militè blan k ap soti toupatou pou vini okipe Ayiti. Sa fèt deja sou Aristide. E sa ka refèt ankò la sou Jovenel. N ap swiv. 7, Tout mèt envizib Ayiti yo bay akò yo pou ke fizikman se moun mouri k ap ranplase Jean-Claude Duvalier soti 1986 pou rive 2036. Tout sa yo, se pwofesi ki fèt sou do Ayiti depi 1980. 8, Soti 1986 pou rive 2036, peyi Ayiti ap enstab kote l ap difisil pou gouvène, l ap difisil pou jere. 9, Ap gen yon prezidan k ap danse kanaval. Li menm ak premye minis li pral retounen fè yon gran fèt jou lanmò papa nasyon an 17 oktòb. E se sa k ap lakoz premye minis sa a pèdi pòs li. Depi w tande kanaval, ou wè Mateli. Depi w tande pale de premye minis Mateli, ou wè Laurent Lamothe. 10, Pral gen yon jou ann Ayiti, aprè yon evènman 3 jou 3 nwit, epi pandan 8 mwa, moun pral mouri kou grenn lapli, antou 865 mil mò, kote chen pral manje kadav kò moun nan lari. 11, Lavi ap gen pou chanje ann Ayiti, se lè ke Lysius Félicité Salomon Jeune retounen vin fòtifye nasyon an nan lane 2036. Se lè sa a ke tout richès Ayiti pral monte. Nan lane 2036, se lè sa a ke lapè ap blayi sou Ayiti, kote lojik chen manje chen an ap kaba. Men sa ki dwe fèt, men kòman sa dwe fèt, daprè pwofesi a. 1, Dwe gen yon Konsèy Nasyonal ki fòme ak 7 manm. Prezidan Chanm Depite ak kòmandan lame, sa fè 2. Reprezantan asosyasyon jounalis ak yon manm Lakou Kasasyon, sa fè 4. Yon reprezantan legliz katolik ak yon ti jèn milatrès k ap reprezante lajenès pou Èzili Freda, sa fè 6. Epi yon lidè òganizasyon, sa fè 7. 2. Dwe gen yon konsèy konsiltatif ki fòme avèk 21 manm ki dwe soti nan tout depatman yo ki pou reprezante 21 lespri panteyon nasyonal la. 3, Fòk Ayiti pibliye yon lwa ki rekonèt vodou kòm relijyon ofisyèl. 4, 21 tanp dwe konstwi nan tout peyi a, youn pou chak manm panteyon nasyon an. 5, zo ewo papa nasyon an yo dwe retounen nan plas yo, paske plas yo se pa nan mize li ye. 6, yon inivèsite pou rechèch syantifik dwe konstwi pou vodou. 7, yon depèch dwe soti pou otorize legalman tout seremoni ason, seremoni sakreman, maryaj, batèm, onsi ak kominyon vodou. 8, dwe gen yon jou ferye ki konsakre pou lwa yo. N ap rele l fèt dè lwa. 9, sterilizasyon pou fanm dwe entèdi ann Ayiti. 10, lwa nan konstitisyon 1987 la ki kondane vodou a dwe amande. 11, fòk gen lwa ki garanti kontribisyon Leta nan bidjè nasyonal la pou rechèch medikal nan vodou. 12, dwe gen seremoni vodou ki fèt pou onè 21 lespri panteyon Ayiti yo. Se tout sa ke oungan yo te konfime nan pwofesi sou peyi Ayiti. Oungan yo te di Jean-Claude Duvalier ke si l pa fè bagay sa yo, 1, avan l mouri, l ap gen pou l mache rèd tankou yon ke makak. Li p ap ka vire ni agoch ni adwat. 2, avan l mouri, l ap gen pou l razè, razè tankou pòv k ap mande bò lari. 3, madanm ni pral abandone l, menm jan ke l te abandone bag papa l te siyen kontra a an 1980. 4, fineray nasyonal li gen pou entèdi ann Ayiti. Sa yo fèt deja. Se lè sa a ke Jean-Claude Duvalier li menm li te fè deklarasyon sa a devan tout oungan yo. Li di, si m gen pou m soufri, ebyen, tout moun dwe soufri. Sa a se deklarasyon Jean-Claude Duvalier. Jodi a w ap konprann rezon ki fè ke toupatou ann Ayiti, moun pa ka rive antann ak moun. Poukisa k fè ann Ayiti, moun ap fè moun pwomès lanmò? W ap rive konprann poukisa k fè ann Ayiti, nan moman sa a yo, moun ap tire sou moun. Moun ap rache moun ak manchèt. Jodi a, se pou konprann apati de enfòmasyon ke m pataje avèk ou la a yo, rezon ki fè ke peyi Dayiti, malgre tout efò k ap fèt, li pako ka jwenn wout devlopman. Jodi a, se pou konprann rezon ki fè ke moun bay lajan, moun bay pouvwa ak byen materyèl plis enpòtans ke moun.